sou liy nan, li, se jis yon kesyon, m pa wè ki sa ka deranje w. Paske talè ou te di m konsa ke ou pa gen moun, ou gen moun ki ap pale ansanm avèk ou, se pou sa m di w èske se mennaj. Ya, e sa m te di. Ok, men èske se mennaj ou li menm? Men li gentan di w. Ok. Enben ok. Bro! Bon bagay. Enben ok, Patizan, pa gen pwoblèm. Anpil love, man. Anpil love, respè, brother. Men mwen respekte efò dam nan paske se misye ke l ajoute. Donk se byen. Men mesye, men gon bagay pou n konprann jiskaprezan. E nou k panse n renmen, yo pa renmen nou. Gad yon tenten mesye. Gen moun k ap pale. Oh shit man. Gad yon tenten. Bagay la grav man. Bagay la grav. Bagay la grav man. Yeah. Kòmsi wè si m gon fanm ou se mennaj mwen, yo rele w pou yo di w hey, Zewouli ou, pou pa ka di wi se Zewouli oubyen wi ke w gen moun deja, non, vo mye ke nou pa la. Ou konprann? Gad on tenten. Gad on 2025, man. 2025 sa gon jan l biza, man. E sitou nan lanmou. Wè, 2025 lan biza. Depi m ka wè ti dam nan anndan legliz, li di lòt la l ap ret tann bagay sa yo, apre sa pou l ka fè bagay sa yo la, epi apre sa lòt bagay sa yo fè sa la. Non, 2025 lan biza. Tè a pyeje. Ay. Mezanmi. Alo, bonswa. Bonswa. Kòman w ye manman, w anfòm? Venant. Venant, m pa deranje w Venant? Ou pa deranje m non. Anben ok Veve. Non pa m se Fedner, se yon plezi pou m pale avèk ou. Gen yon zanmi ki chwazi fè m rele w pou li jodi an.